sèl chwa. Antouka, èske w gentan jwenn enfòmasyon w t ap chache de tifi ak mwen an? Di m byen. Bon, jiskaprezan, ou konn e yè bagay yo pa pase. Sa vle di, se jodi an la menm, pandan m sòti an, m ap pran yon seri de enfòmasyon pou m konn kòman tout bagay pase. E sòti w ap sòti avèk ti dam nan di konsa ou pral gade. E ou pa konn yo te di konsa alo bebe, kiyès ki bebe a antouka? M ap sòti, epitou m ap pran enfòmasyon an. Ou bezwen konn kiyès ki bebe a? M ap pran tan montre w byen wi. Ok. Ki bò w pral la menm? M pral gen enfòmasyon pou ou, enfòmasyon pou ou. Alò m byen konnen sou may w ap pase mwen mwen menm pou m pa ta vanse, pou m pa ta vanje pou zanmi m nan pa ta rele m chovni ok. Ban m di w yon bagay, wè tout bagay fèt a kontwòl. Pa gen bagay ki fèt nan tèt cho. Ou dakò? Waw, moun ki touye l la mèt tou konnen li rip. Pou mwa, m te tou fin jwenn nonm mwen, depi m jwenn mwa m ap touye moun nan. W ap konnen kanmenm, gade. Menm si w pa konnen kounya w ap konnen. Ki bò w pral la menm? M ap vini. Lè m ap vini, di m ap vini kounya, tande. Tèt chaje. Ou pa ti gason an fou kounya. Oh, tèt chaje. Antouka, ban m antre nan lakouche. Ah, ti gason an fou talè bebe, bebe. Fanm sa, wè fi sa l ap rele bebe a, depi m ta konnen kiyès li ye, an mèt tou konnen, an mèt mouri baz. Kèt mesye, an pasan, ti sè a, sè a pa yon lèd timoun non. Antoulèka, pase legliz la pou mwen, dimanch si Dye vle, pou m wè sa k ap tonbe. Oh, ki mirak ou pral avè w la? Kijan w ye menm? Ann kanpe la. Pase depi lè a m pa tande w nou pa pale. Non, nou pa pale. Fon ti avanse la paske m nan gen solèy. Antouka, bon, sa w konnen, apre ou sonje m te vin sot nan antèman. Kounye a, sa w konnen k pase? M vin resevwa yon apèl sou telefòn mwen, epi menm kote a, m di m ap pale ansanm avèk moun nan. Li fè m konprann yo kidnape Kaka. Kounye a, lè m ale, epi menm kote a, m rive m pa t la, m te deplase. Menm kote lè m rive a, m jwenn yon lòt patnè m mezanmi ansanm avè l. Kounye a la, mwen m te konn patnè a te renmen a ti dam lan, men m pa t vle l konn bagay lan. Kounye a m te oblije tou bay misye verite, m di men kòman bagay yo ye. Kounye a la, se yon plan yo vin fè. Plan yo fè a, sa vle di Kato ansanm avèk yon ti dam ki kouzin li, epi yon lòt patnè, yo fè yon plan, sa vle di yo kidnape l, epi yo mande pou nou peye yon kantite kòb. Kounye a m di a, jan bagay sa yo, lòt patnè a nan di non, l pa pral mouri bagay sa yo. Kounye a m di bon, kòm m pa gen kòb, kisa m ap fè mesye? Kounye a yo mande pou l mouri, m asepte. Pase m te gentan santi se yon plan, m te gentan santi se yon plan, m di a, ba m reziye m kèlkeswa jan sa pase, m asepte. Enben se la, egzakteman, se la tout bagay vin dekouvri, so nou renmen. Oh, m vrèman kontan. Talè m ap fè yon ti dòmi la, e sèl mwen vin leve, so m gentan ap reve sou tout moman m ap pase ansanm avè l. Sa yo tèlman kòmanse bèl, men ou konnen gen kote l ka kòmanse danjere. Antouka patnè a trè saj, li pale trè byen. M ap tounen kote l ankò wi. M pa rayi l ditou. Pase sa Galou konnen li menm, se chèche l ap chèche pou l gate ansanm afè nou. Men tankou bagay sa, pase l ap konnen kanmenm pase lòt ti dam nan e zanmi li ye. Kounye a m pral oblije pale ansanm avèk Kato yon fason pou li ka konprann. Jis pou l pa twò rantre sou li, pou l pa fè bagay ki pa bon. Konsa m di la. Kounye a e kote la m ka prale pou w ap fè la. Egzakteman, tout sa ki dwa ban m. Dakò, so, kòm mwen konfye m pou li menm nan zòn nan, m pa vle kwaze avè l la. N a pale. N ap pale. Lè n bezwen pale plis, n ap pran randevou menm kote a. Dakò, pa gen pwoblèm. fè m vrèman kontan non. Kounya la, Gaël pral gen pwoblèm. Gen tifi a la avè m, pa itil mwen anyen nan kay la. Gadon kouzin mezanmi. Mwen chita? Chita. M la. Ah, se sa. Pwoblèm la banm isi. Yon sa w manje? Wi. Ou manje osi? Ok. So, m pa sou nou. M gen kèk bagay m te vle pale ansanm avè w osi de sa Gaël. So, sa Gaël pou m di w, se yon moun ke m rekonèt, m konn wè, se yon moun ke m vrèman rekonèt. Men pou sa l pale ansanm avè m e pou sa ke m wè l ap fè, m di jan de bagay sa yo fò m mete w okouran pou w ka konnen se de bagay, e l di m konsa se zanmi w li ye. Bon, kisa sa Gaël ka fè menm? Men, ban m di w, èske se zanmi w li ye vrèman? Sa Gaël se zanmi m, men l pa demontre m okenn reyaksyon ki dwòl lakay li. Ban m di w, gen anpil bagay ou pa konn de sa Gaël. Sa Gaël, pou m di w byen, tout moman ke mwen m t ap pale ansanm avè w lan, m konn kwaze ansanm avè l, m ap pale ansanm avè l, bagay sa yo, yon fason pou l konvenk mwen, bagay, yon pakèt pawòl anpil. E se li menm ki te fè m konnen ke se zanmi w li ye. Jan l te oke. Kijan l te fè rankontre ansanm avè w? Sa Gaël se, m konn jwe, m toujou jwe avè l, konnen li nan menm zòn li avè m epi sa vle di lè m ap sòti, mwen menm kwaze ansanm avè l pafwa, men pa tèlman souvan. Men, so, kisa m te vle fè w konnen, dènyèman demwazèl la te di m se sa Gaël ki te. Sa e, lè w vle m gate zanmi a sa Gaël, ou ka di m pa pale a sa Gaël, men w pa gen dwa di m konsa ak sa Gaël ye. Ki sa Gaël? Jan sa Gaël ye a. Reyaksyon l pa demontre m li ka men yon fomi li pa ka touye. Ban m di w yon bagay. Se pa mennaj mwen, se pa mennaj mwen. M pa t ap janm vin nan yon pawòl pou jis pou m ba w manti sou sa Gaël. Sa m di w la se verite l ye, e si w vle prèv m ka montre w. Lè yo ba yo vle se nòmal men mwen menm e prèv m bezwen. Oh! Ou wè sa Gaël ki touye demwazèl la? Sa vle di. Bon talè konsa. Tout tan, talè, tout tan konn ap pale ak sa Gaël, li toujou di li pou pa pale avèk li, zak konn Se de zak sa yo ka fè deyò a. E pou m di w byen, ou konn rezon k fè l fè sa? M byen si ke rezon ki fè l fè sa, se paske li te vin di w e li te vin pran foto lè l t ap pale ansanm avèk demwazèl la. Li te vin di w, e demwazèl sa se li ki m ap pale ansanm avè l, bagay sa yo te vin ba w manti an. M byen kwè se rezon sa menm ki fè l fè sa. Paske m pa kwè ke l konnen ti moun sa. Yo te ka gon bagay. M pa ta kwè konsa sa Gaël konsa. Sa Gaël pa yon bon moun ditou. Sa vle di fò n pran prekosyon ansanm avè l. E ou konnen ke m renmen w anpil, m pa ta swete anyen mal rive w. Ou wè? Pa kite sa Gaël antre. Wè, mennaj mwen, m di w sa, patnè sa lè l antre la fò w pran anpil prekosyon ansanm avè l. Paske sa l ap mennen yo, ou ka viktim. E mwen menm m pa ta vle sa. Ok, so, n ap fè yon ti sòti oubyen? Ann ale. Mon Dieu, sa Gaël. Se nan lari a. Ay, ti gason ap touye m, Jezi. Pou li fè m damou. Tèt chaje. Ah, apa lè w te kanpe? Wi. Nan solèy pou sa la. Wi, papa. Nan solèy fè m ap vini, tande. Enben, ok, pa mize. Dakò. Wi, dakò. Eh, ou menm tou. Ok. Hey, ban m di w, kle a menm kote w pote pou mwen. Ah, enben, ok. Hey.